Anviwon 2 ou 3 moun, nèg ajan Bani yo tire, nèg yo m kwè nèg yo gentan menm atake dwàn nan pou yo boule l. Ok. Lòt bagay ankò la menn, nèg yo, alò yo pa gen avè nou menn, e pa avè nou yo genyen, e pa polisye yo genyen. Men jan m wè l la, si se nou menm ki anpeche yo antre anndan komisarya, byen ke nou ame tout nèg gon 12 nan men yo, sa k gen galil, sa k gen T65, lòt zam nan men yo, yo ka atake nou tou. E se yon sèl wout ki genyen pou pase de Fon Parizyen pou al Pòtoprens menn. Bagay yo ap evolye la menn, bagay yo pa bon menm. Alò sa k te ka mye pou nou, se ajan dwanye yo menn, si nèg yo te ka eskòte yo pou yo desann avè yo al lavil menn. Pandan yo la, l pa bon pou nou menm, pandan yo la, l pa bon pou nou menm, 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 menm baz. E nèg yo ap miltipliye menn. Non baz, n ap jere sitiyasyon nan fason n kapab men bagay yo kritik nan men nou la, yo trajik nan men nou la kolòn. Yo trajik, son kote m kache la m ap rele, m ap voye mesaj ban nou. Gade sa n ka fè mesye, ok. Mèsi lapolis nan peyi m. Mèsi. Aktyèlman la gen 2 moun ki remouri la ankò ok. 2 moun ki mouri ankò apre 2 sa k te mouri avan yo plis sa k te pran bal. Kounye a nou menm nou pa konn si pou nou fè anwo si pou nou fè anba. Bagay la ap ogmante detanzantan m pa gen pèsòn moun ki pou pote m sekou. Telefòn mwen dechaje tèlman m ap pede voye voice m ap mande ranfò. Ou konprann? Yo di y ap voye ranfò e pa dat sa gen anviwon inèdtan edmi sitiyasyon ap evolye la nou pa menm jwenn yon grenn moun pou pote nou konkou. Lòt bagay ankò kounye a men yo boule komisarya. Men yo ap boule komisarya. Nou kanpe anlè, pèp la ap menase nèg yo gen zam, yo gen kouto, yo gen tout bagay nan men yo. Mesye, pa gen yon grenn oryon anlè a. Alò se nou menm ki disponib k ap ban nou enfòmasyon yo. Majorite nèg yo telefòn yo pèdi nan kouri, nan abrite, nan bagay menn. Pa m nan sa k fè l pa pèdi se paske l t anndan jile, pa m nan k fè l pa pèdi baz. Anlè a, m kwè se sèlman 6 ansyen k genyen, apre sa tout moun k anlè a se oryon k anlè a mesye. A vle di nou gen anviwon 50 oryon anlè a sèlman nan Polifront ki te gentan pran fòmasyon deja mesye. E nèg yo, aktyèlman la pandan m ap pale avè nou la, chalè a ap ogmante la mesye. Chalè a ap ogmante. E Skinny abrite w wi menn! E! Skinny! Abrite w! Ok mesye. Nèg ap mande pou yo moute anlè la mesye, y ap mande pou yo moute anlè la. Ok, ok mesye, bagay la ap ogmante nan men nou la. Gon nèg k ap vin ak tout fòs li la pou l antre anndan komisarya mesye. Ok mesye, menm imaj m pa ka fè pou nou mesye. E m pa ka jere ka ankò non mesye, m pa kapab ankò mesye! Mesye wè la, nou pa kapab ankò, gen 2 moun ki mouri nan mitan nou la ankò. Kounye a se nèg yo k ap di nou ale, ale, yo met dife anndan komisarya la. Nou menm, nou pa deside abandone. N ap rete solid men. Mesye, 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 ka ogmante, bagay la ogmante, mesye. Bagay la ogmante, mesye. Bagay la ogmante nan men nou la, mesye. Li ogmante. Jiska kounye a, poko janm gon grenn ranfò k vini, mesye. Nou 19 k ap jere yon sitiyasyon, yon popilasyon ki gen plis ke 300 moun devan nou la, san konte sa k nan wout k ap monte, mesye. Nèg yo devan pòt komisarya la, mesye. Yeah! Ni nan devlopman jounal la, se avèk dosye ki genyen sou fwontyè Malpas n ap kòmanse premye pati jounal la, kote nou aprann pou maten an la, nan maten an la, gen 4 moun ki mouri epi gen 2 lòt ki blese ak bal sou fwontyè Malpas, jodi samdi a, aprè yon altèkasyon ak yon ajan dwanye epi yon chofè machin. Nan sans sa, nou genyen sou liy nan la, direktè egzekitif Codemir lan, Pierre Garraud Néré, ki pral ban nou plis eksplikasyon. Pierre Garraud Néré, bonswa, byenveni sou Radio Vision 2000. Bonswa, bonswa Vision 2000, non pa mwen se Pierre Garraud Néré, e mwen se direktè yon òganizasyon ki rele Collectif des organisations pour la défense des droits des migrants et rapatriés, kote nou travay dans certaines zones frontalières, et en particulier la frontière de Malpasse. Efektivman, maten vè 9 è, gen yon sitwayen, yon chofè machin, antre gimè yon transpòtè, ki gen yon altèkasyon ak yon dwanye ki rele Philippe. Men pa la swit, genyen mesye Philippe ki se dwanye a, li tire chofè machin nan ki rele James Laguerre. E nouvèl la rive di kote de Fon Parizyen, epi gen de lòt transpòtè chofè machin ki moute anwo a, e tansyon an kontinye, e nan 30 minit aprè, yo aprann nou dwàn nan brile, gen de machin ki brile, epi pa la swit gen yon dwanye ki mouri, gen yon dwanye ki mouri, epi gen 3 lòt sitwayen, 3 lòt chofè ki pran bal di kote de Malpas. Men, dans un premier temps, yo te di, e selon enfòmasyon nou genyen, se 2 moun Fon Parizyen, 2 chofè Fon Parizyen ki mouri, avèk 2 lòt ki pran bal. Men, dans un second temps, yo di nou se yon chofè Fon-Parizyen ki rele James Laguerre ki mouri, e answit lòt mesye yo panse ki te mouri a, yo di yo monte Jimania avèk li jiskaprezan. Nou kapab di gen 3 moun ki pran bal du côté de Fon-Parizyen, genyen yon moun ki mouri. E du côté de la douane de Malpasse, yo di gen 2 dwanye ki mouri, epi nou menm jiskaprezan nou konfime, nou konfime paske nou gen ajan nou sou fwontyè a, se yon dwanye ki mouri. Men, nou pa ekate posibilite se 2 dwanye ki mouri. Men sa ke nou gen prèv, nou gen foto a, se yon dwanye nou wè ki mouri. Jiskaprezan, gen bakòp k ap moute Fon-Parizyen, k ap moute du côté de Malpasse, se tire tout moun Fon-Parizyen ozabwa, Malpasse menm, jiskaprezan kapab gen d'autres morts, paske bagar la, li toujou egziste Malpasse, nou pa konnen si Leta santral, si Leta ayisyen pa monte rapid pou yo al fon jan pou yo kalme sitiyasyon an, kapab gen yon dizèn de mò, si toutfwa pa gen yon desizyon rapid ki pran nan sitiyasyon an. Jan nou konprann la, mesye Néré, jiskaprezan la, sitiyasyon sa toujou la sou fwontyè a? Li toujou egziste sou fwontyè a. Dakò. E ban m mande yon ti presizyon. Antou la, konbyen moun ki deja mouri nan dosye sa a? E mwen menm pa sou fwontyè a. Se ajan nou ki enfòme nou. Dans un premier temps, yo di nou gen 4 moun ki mouri. Gen 2 ajan dwanye yo di k mouri, avèk 2 moun Fon-Parizyen ki pran bal, epi 2 moun Fon-Parizyen ki mouri. E sa fè anviwon 4 moun ki mouri, 2 moun ki pran bal. Men dans un second temps, yo di nan 2 moun Fon-Parizyen ki mouri yo, gen youn ki pa mouri, yo al Jimani avèk li, men nou kapab di se 2, se 3 moun Fon-Parizyen ki pran bal, yon moun ki mouri. Men du côté de dwanye yo, yo enfòme nou se 2 dwanye ki mouri, men nou menm nou gen kòm prèv se yon dwanye ki mouri. E nou pa ekate posibilite pou 2 dwanye ta mouri, men an atandan nou menm se yon foto yon dwanye nou wè ki mouri du côté de Malpasse. Ok, dakò. Men E m panse ke a tou moman done, Economy kapab enfòme e Vision de, Vision. Ti politik la. E nou prale kounye la nan fwontyè peyi Dayiti gen ak Repiblik Dominikèn nan nivo Malpas. E evènman sa e pase maten an, kote pou pi piti gen 2 moun ki mouri, gen plizyè lèzòt ki blese. Ladwann Malpas lan boule rapyetè. Se bilan yon ensidan grav ki rive maten an, lè ke yon ajan ladwann ak yon chofè ki t ap soti an Repiblik Dominikèn, daprè responsab kominikasyon meri Gantye a, Jean Briguens Aristil, te genyen yon bouch touvri, zam rale. Pòtpawòl meri an fè konnen ensidan sa a rive apre chofè a k t ap transpòte machandiz ki soti an Repiblik Dominikèn t ap antre ann Ayiti e te vle pase ak yon lòt machin ki pa t gen papye legal. Sa ki ta pral fè diskisyon pete ant li menm ak ajan ladwann nan e ki li menm te vin rale zam ni epi tire sou chofè a. Yon sitiyasyon ki soulve kòlè popilasyon nan zòn fwontyè a, tankou zòn Fon Parizyen, tout zòn sa yo. Jean Briguens Aristilde fè konnen pou kwè l ye la, sitiyasyon refwadi nan komin nan, apre finalman lapolis te vin rive an ranfò. Paske lapolis ki te la pa t ka fè anyen konsènan evènman an, e n ap tande responsab kominikasyon meri Gantye a, Jean Briguens Aristilde ki te pale konsa nan mikwo Laury Louis Jeune. Jodi a ozanviwon 9 è, vè prale sou 10 è edmi yo, fwontyè Malpas leve ak yon tansyon kote ajan brigad dwàn Malpas ki yo menm de toujou ap afiche de konpòteman dwòl fas avèk sitwayen, chofè, komèsan k ap travèse fwontyè al achte machandiz oubyen al chèche machandiz pou transpòte vè Ayiti. Sitiyasyon sa a pwodwi yon sitiyasyon ki bay lanmò, ki mete dèy nan mitan popilasyon an. Se swit aprè yon chofè ki sòti lòt bò fwontyè a avèk machin li ki gen machandiz travèse vini Ayiti. Epi ajan brigad ki rele Philippe kanpe chofè a. Philippe verifye machin li, li wè li legal. Philippe fè li ale. Men chofè a ki li menm te gen yon lòt chofè ak yon lòt machin ki te pote machandiz egalman. Epi chofè a, fòk ou kite lòt chofè a pase paske se ansanm nou ye, nou pral fè livrezon menm kote. Sela etan, Philippe antre nan yon altèkasyon avèk chofè sa a ki di li fòk li kite lòt chofè a travèse. Altèkasyon an, diskisyon, pale anpil, li fini nan echanj de tir. Men echanj de tir an se bò kote ajan de a. Se mesye Philippe, se li menm ki tire. E malerezman, tire a, se sitwayen an ki pran bal la. Sitwayen ki t ap pale avèk pran bal la, otomatikman li tonbe. Li benyen nan san. Menm moman an, lòt sitwayen, lòt chofè, komèsan, sila yo ki te nan bò fwontyè lan, yo leve kanpe. Nan leve kanpe, tout lòt ajan dwanye brigadye yo, yo kòmanse tire a wotè dòm. Genyen lòt moun ki blese, genyen lòt moun ki viktim. Nou kapab di sou kolè popilasyon an, genyen popilasyon an yo menm ki vin an kolè. Yo kòmanse mete dife e nan dwàn nan e nan komisarya, paske yo santi yo leze, yo santi yo gen pwoblèm, jan ke ajan dwanye yo kòmanse britalize tout lòt chofè, tout lòt komèsan ki te nan espas la. E kòman sitiyasyon an fini? Li fini konsa, genyen 2 moun ki mouri nan popilasyon sivil la. Yon popilasyon ki te senpleman vin chèche lavi, e sitou 2 sitwayen sa yo ki tonbe a, yo te vin chèche lavi miyò nan Malpas, e se bal yo resevwa maten an nan men ajan ladwàn nan Malpas. Chofè ki mouri an se yon chofè ayisyen e se ajan dwanye a ki tiye l. E ajan dwanye a pa sèlman fiziye chofè sa a, li fiziye lòt moun, paske gen lòt moun ki pran bal, kouri lopital, se lòt sitwayen ki kouri lopital avèk yo. Genyen lòt moun ki tonbe. Men se pa ak dominiken ki te gen afwontman. Afwontman oubyen sitiyasyon twoublant sa a, se ajan dwanye brigad nan Malpas ki louvri kout zam sou popilasyon sivil la nan zòn fwontyè lan. Èske dwàn nan li boule rapyetè nan Malpas? Wi, rapyetè, ni dwàn nan, ni komisarya. Èske fòs de lòd yo te fè entèvansyon nan sitiyasyon sa a? Kèlke minit aprè, genyen inite udmo ki entèveni nan Malpas, kalme sitiyasyon. Men pa bliye, udmo yo, yo menm lè yo debake yon kote, premyè enpresyon yo se tire. Donk yo kòmanse tire nan fwontyè lan, anpil ka t ap mache maten an, tout vè midi 1 è anndan fwontyè lan. Ann atandan la n kapab di gen yon ti kalm nan Malpas, men nan zòn Fon Parizyen, popilasyon an yo soulve, yo an kolè, yo pran lari pou mande ak otorite leta poukisa yo mete ajan brigad nan Malpas pou maspinen yo, pou britalize yo nan sans sa. Fòs de lòd yo, yo pa t bay gaz lakrimojèn, se sèlman tire, e kòman yo te tire? Mèsi ke wi, yo lanse de gaz lakrimojèn, yo tire, yo, okontrè, tout sa yo jwenn sou chemen yo, yo ta menm vle britalize yo. Men ou konnen, popilasyon sivil la, l gon sèl rekou, se kouri pran yon lòt chemen pou pa viktim ankò kantite moun ki viktim. Vwala, se pòtpawòl biwo kominikasyon majistra Ganthier. Alò, Ganthier se youn nan komin ki tou pre fwontyè a, men ki pi pre toujou gen Fon Parizyen. E se mesye Jean Brigens Aicil ki t ap pale ak repòtè nou, Laury Louis Jeune. Sepandan, gen yon ajan k ap travay nan ladwàn nan ki fè n konnen bilan pi lou e l pi grav. Li pale de 6 moun ki mouri e ladan yo gen 4 dwanye, daprè sa l fè n konnen. E n ap genyen pou n kominike w non e moun sa yo ki ta viktim selon sous nou an, e ki pa otorize, piske l pa pòtpawòl ladwàn nan, e ladwàn nan poko parèt ankenn kominike tou sou evenman sa terib ki pase e jodi a sou fwontyè a. E fòk nou di w jiska apremidi a nan moman n ap antre nan estidyo pou n pran mikwo, lapolis te toujou pa t an mezi pou te bay ankenn enfòmasyon sou bilan operasyon lapolis te al mennen nan kad evenman sa ki pase sou fwontyè a, tou kòm menm jan li potko ka di anyen sou manifestasyon ki te fèt yè a, epi sitiyasyon tansyon ki genyen apati de ensidan m sot pale w la ki rive sou fwontyè a nan zòn Malpas, sou kote bò Ayiti byen antandi. E malgre demach sal dè nouvèl nou te fè pou n te pale ak yon responsab nan lapolis lan ki gen 2 pòt pawòl nan moman sa a, yo pa t vle fè ankenn deklarasyon bay laprès. Yo te sèlman kontante yo di nou y ap genyen pou yo pale ak laprès lè fin ranmase tout enfòmasyon e dat sa y ap pale, yo menm y ap vin devan laprès. Donk nou pa gen okenn reyaksyon ofisyèl lapolis nasyonal sou tansyon epi trajedi sa ki rive sou fwontyè a jodi a, kote pou pi piti 6 moun ta pèdi lavi yo, men daprè enfòmasyon nou konfime ak pòtpawòl meri Gantye a, Jean Briguens Aristide, li pale de 2 moun, men lòt sous pale de 6 moun, ladan yo 4 dwanye. Enfòmasyon nou bay ann atandan ke nou konfime tout chif sa yo ofisyèlman.